Oh, Jezi, Marie. Bonjour, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se yon challenge avèk Dada, ok? Nou ka wè l deja nan videyo rankont lan, avèk nan vlog lan n ap wè. Yeah. Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounye a, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, fè yon kòmantè, epi tou pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w ou p ap regrèt. Ok, m pa konnen ki, n ap poste challenge lan menm moman oubyen? Diferan, si mwen pa m nan demen m ap lage l. Ok, m pa kwè demen w ap lage pa m nan. Pa l la poste anvan nou ka wè deja ki challenge l ap ye, ok? Se kesyon m pral poze l de chanèl mwen an epi pou l reponn. Si l pa reponn, l ap bwè, l ap pran youn nan sa yo, m ap chwazi youn nan sa yo pou li pran, ok? Ya nou pral kòmanse avèk kesyon yo pou m wè si Dada se yon fanatik. Ok, nou pral wè si l konnen. Nou pral kòmanse ak videyo. Mwen konnen tèt mwen pa bon. M pa gen tèt non. But nou pral wè ki kesyon l ap poze. Nou te ka wè, paske se demen m ap poste videyo pa m nan, so n ap wè pa m nan avan pa l la. So se menm lè a mwen te fè videyo sa, but mwen jis poste yo diferan lè. So, yeah. Nou pral kòmanse. Ou gen 6, konbyen kesyon w ap poze m? 7. Ok, l ap poze m 7 kesyon, guys. Mwen menm nou te ka wè pa m nan jan li ye. Li pa bwè anyen. M te pèdi, li genyen m. Ok, li genyen m sou chanèl la, li genyen m, guys. Li genyen m, but m te dezole pou sa, but, you know. Nou pral wè sa mwen m ap pote pou nou. Pa swete m gen kesyon yo. Ok. Ok, premye kesyon an, ki premye videyo mwen gen sou chanèl la? Oh. Oh my God! Ki premye videyo? Premye videyo la se intro a. Non. Premye videyo. Premye videyo a e pa intro a? Non. Non. Waw, sa m ap pèdi wi guys. M pa sonje ki premye videyo m gen. M sonje se intro a, e pa intro a di? Non? Kyèt. On challenge? Non. Oh. M ap ban m sa m ap bwè a. Videyo m genyen an se kesyon repons li ye sou chanèl. Kesyon pèdi. Piman m ap ba ou. M ap ba ou piman. Ok. Oh my God guys. Se premye try mwen m gentan pèdi. Ok. Wè m pa ba l anpil. M pa ba l anpil. Li pa anpil but premye try mwen, premye wi. Wow. Ok. Jiska prezan ou poko genyen. Dezyèm kesyon an se konbyen videyo m gen sou chanèl mwen? Ok, di apeprè. Aw talè. Apeprè konbyen videyo? Oh my God. M ka pran wi. Wi, ou ka. Ah, m pa kache di nou sa, se yon guess l ap ye. E m pa kontwole. M pa kontwole konbyen vre. 10. Ou serye? M pa ka ri non. Depi sou sa m gentan konnen m pèdi. Di ou serye? Bon e vre, ou serye? Oh my God, ok. Mwen mete pou 25. Ou pèdi. Konbyen m ye? 60. Ou gen nan tout sa wi? Wi. 60 videyo. Oh my God! Ok. Oh! vle a. Èske l ouvè deja? M pa konnen non. Kòmsi? Ouvri l pou wè. Debouche l pou wè. Yeah, m kwè sa. Non? Ok. Piman nan gòj m toujou wi, oh my God. Ah! Bagay m pa vle wè a wi. Guys, nou wè istwa m? Nou wè istwa m? M poko vin sou chanèl la m gentan ap bwè bagay konsa Jezi papa m. Mwen m pa menm bwè anpil. Nou wè? Oh. Tèlman rayi bagay sa. Ou gen la bwè pou tout kesyon m yo. Non! Non! M pa renmen fè sa non. Ok, m pral bwè pou nou guys. Oh. Ok, lòt kesyon an nou pral pati pou li. Ok, lòt kesyon mwen genyen, ki non sè m ki konn fè videyo avè m Kanada? Woo Jezi Maria. Gad kote l pran m, gad kote l pran m, oh my God. Wè li bon pou aprann tout bagay nèt lè w gad yon moun tande. Li bon pou konn tout bagay nèt si se pa sa w ap pèdi. Oh! Gade koze! Wouch, m te konn non an wi. Yeah, m toujou ap di non. M te konn non an wi menn. Si m konnen m al tcheke bagay la depi talè a. Si m konnen m al tcheke chanèl la depi talè a guys but oh my God kèt non vin nan tèt mwen non. Kèt ou konn ap site non an wi. Depi talè a m di w li, m di w li lè w ap mande m sè m frè m. Waw. Patricia. Non, e sa m manke di tou la e pa li, m gentan di e pou, pase m konn non an e bliye m bliye non an wi menn. Ou bwè pwa. Oh. Non, m pa t sipoze bwè bagay pou sa non, paske m konn non an wi, se bliye m bliye l. Li kòmanse pa S. E sa wi m konnen. Sandra. Ale, yo Sophia. Non, e pa sa. Sarah di m. Ooh, m konnen. Sarah, Sarah. Sarah di. M konnen, ebyen, m di w m konnen non an deja. M konnen, m konn non an vre. M konn tande l ap di l, but m di kèt. M konn non an wi. M bliye bagay la menm, but Sarah. M di m pa t ap pran pou sa vre. Men, men pou l jwenn, ou tande Sarah di. Wi, kounye a m di kèt. Sarah m konn tande. Sarah, m pap pèdi ou sa. Non, non, non. Non, non, non. Ok. Ok, lòt kesyon ankò. Ki pi long videyo m gen sou chanèl la? Si se yon vlog oubyen si se videyo makiyaj oubyen lòt videyo? Vlog li ye. Ki vlog? Vlog ou t ap vini la. 32 minit. 32 konbyen l te ye 32 ah m pap pèdi m pap pèdi m pap bwè m pap bwè. Ok konbyen abone m gen apeprè? Ou gen 1000. Waw 1000. 1600. Fò m ba w rès la? Non, w pa bezwen bay rès la. Mezanmi, 1600! 1600! 1600, ou gen rès la. 1600, guys. Ok. Ok. Ki jan de videyo m plis fè sou chanèl la? Makiyaj. E vre. Makiyaj. Oh my God, yes! Ok, ok. Waw! Men ou wè ou pa ka kontan konsa, men m pa bwè anyen. M bwè vre, e vre. Paske nan pa m nan l pa t bwè anyen, epi nan pa l la, uh. Dènye kesyon, dènye videyo m poste an, konbyen jou li gen? Dènye videyo w poste. Oh my God, poste ankò. Videyo vwayaj la. Vwayaj la. Ooh, jodi a fè l gen 7 jou. Ou manti. Non? Ooh, si w pa t poste l konsa, ou ban mwen dènye chans? Ou mèt ale. Ok. Ok, ok, ou vini. Ok, bon m kontwole. Ou vini, ou like, ok. 5 jou? Non. Li pa gen 5 jou. Bon mwen. Gade byen wi. Gade byen pou pa fè m pèdi kesyon an. Gade byen, gade byen. 6 jou. Oh, gen. What? What? Ou konnen paske ou di konsa. Ou konnen rezon an? Ou konnen paske ou te di konsa ou p ap lage l jodi a non boo, w ap lage l lè w rive si w pa fatige. Wi. M te tande vlog la, m konn bagay la kounye a wè li. M di konsa gade byen paske m gentan konnen 5 jou l t ap gen. Men l fèk gen 5 jou. Talè a m gade m wè l 4. 5 jou. 5 jou m gen nèt sa mezanmi. Oh, m gen nèt sa. E vre? Pa gen kesyon ankò? Mezanmi, silvouplè. M pa bwè zoranj si. Li gade, li gade videyo. M pa bwè zoranj si, m pa bwè sitwon. Mezanmi, pou m te, konsa m t ap fè nou wont la, pou m te bwè tout bagay sa yo nèt. E vre Lele, m gade w. M gade w, e sa m di wi. M gade, men gen de lè m bliye bagay yo, yo pase nan tèt mwen. Wè m yon sèl la, yo mande m ni, Sara, m pa sonje l, but kanmarad jodi, Sara di m. Oh, Sara, Sara, Sara. Sa m genyen, guys. Ah, m genyen, konbyen kesyon m gen la? Ou pèdi 2. So, pi fò ladan, paske 7 kesyon, m gen 5. So, m gen. Ok, ou pase. M gen nèt sa. So, yeah. Ou pase. M panse se la challenge la fini. Di m si nou te renmen l nan kòmantè a. Pa bliye kite yon like, epi pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi, ou p ap regrèt. Epi tou abòne ak chanèl lan pou nou ka wè m plis avèk Dada. Yep, pou nou ka wè m plis guys, nou sipoze abòne avèk chanèl li a. Epi tou nou ka al ban m love la tou lakay mwen, se Pretty Haitian Dada, so link chanèl mwen ap anba deskripsyon videyo la, so yeah. Abòne a nou tou lè 2, moun ki poko fè yo, epi yeah, n ap jwenn pi bèl videyo k ap vini. Yep. Mèsi paske w te pran tan gade videyo a. A la prochaine, bye. Bye.